mes amours, kòman nou ye? Se aktris Doti ki antre lakay nou. Jan nou wè la, tou feu, tou flam. Nou konn slogan an deja mes amours. Mes amours, avan m kòmanse videyo a, mwen pap pa bliye di nou, jan nou wè m bèl la, bèl ti cheve sa, li nan spesyal nan Maylie, Reine des cheveux. Nan moman an, nou konnen Maylie, Reine des cheveux, sipòte m anpil. Sipò pa m se pou m pwomote pou li, menm jan li sipòte m nan. Se sèl sa m ka ba li kòm kado. Nou konnen l ap fè yon bèl travay nan kominote a, se pou nou ede l. Cheve sa li nan spesyal 70 dola, 10, 10, 10 pous la, wi, 10 pous la nan spesyal. Sa se 10 pous ki nan tèt mwen. M ap moutre nou foto m te fè avèk 14 pous, bèl bagay. Nou wè kòman n fè, aktris la bèl? Si nou bezwen bèl tankou aktris la, pase nan Miley, Reine des cheveux pou nou ka joli menm jan avèk mwen. Ok mes amours, rezon ki fè m pase la mwen fè bout videyo sa. Mwen t ap live, men mwen pa vle pou l kole. Paske entènèt mwen toujou ap bay pwoblèm, li toujou ap kole. Nou konnen kote, kòman peyi a ye. Ok, men ki rezon ki fè m fè videyo sa jodi a. Yèswa, mwen wè an pakèt bagay k ap sikile. Mwen tande moun rele m, y ap di m men kisa yo tande de Dorothy, Dorothy this, Dorothy that. Mes amours, mes amours, poukisa n ap fè sa? Sa vle di si yon moun pa antre nan zen, ou p ap ka gen popilarite pa w? Novanm lan ap fè m 2 zan nan sinema. Sa vle di m potko janm gen popilarite pa m, pa vre? Pou m jwenn on popilarite pandan m apèn ap travay ak tèt mwen an, se nan zen nou bezwen mete m? Nou serye? Poukisa nou oblije ap mete m nan zen an? Nou santi m pa ka nan zen, nou santi m pa ka drese zen, nou santi m pa dis, nou santi m pa dat, e sa k fè n ap bat pou nou fouye m nan zen? Non. Non, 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 non. Nou pa ka mete m nan zen cheri m yo. Nou pa ka fè m pale. Si m te anvi pale, mwen t ap pale pou kont mwen, se pa moun ki t ap peye m. Mwen tande n ap sal non Miley. N ap di Miley peye m. Konbyen kòb Miley peye m pou m ta on moun mwen te zanmi avèk li, pou m aksepte sal li? Poukisa? Poukisa pou m aksepte sal li? Nan moman an, Fednaelle fè on erè, li fè erè a. Mwen pa pral apiye l, mwen pa pral lapide l osi. Paske nou tout se menm bagay la, mwen di l. On pakèt moun k ap lapide l se menm bagay la nou ye. Poukisa m oblije ap sal li? M pa wè rezon an. Sa vle di pou m te bon pou nou, depi lè m te soti nan lòt staff la pou m te tou kanpe karyè m. E pa gon lè m pale pou m pa remèsye ex zanmi m ki se Jenny Queen. Jodi a mwen site non w. Se ou menm ki te entegre m nan sinema. M p ap rive yon kote pou m pa di w mèsi. M p ap rive yon kote tou pou m pa site non w. Si te pou sa w ap toujou wè mwen site non w. M ap site non de bon bagay. Mwen p ap fè menm jan ansanm avèk ou pou m pral denigre do yon moun. Poukisa w bezwen ap denigre do m avèk staff Team JS? Konplo ap fèt sou do m. Konplo ap fèt sou do m. Mwen konnen trè trè byen. M pa di anyen. Lavèy jou bagay la gen pou l soti, 11è prèske minwi, on moun ekri m ki nan Team JS. Team JS li ye, men l toujou sipòte m paske li di li renmen tanperaman m. Li te renmen m depi lè m te nan staff ou a. Li toujou sipòte m. Li di m Doti, men m tande yon bagay pran lari, pral pran lari. M pa kwè non, m tande bagay la men m pa kwè. M di sa l ye la? Li di wi m tande Maylie peye nou pou nou bagay. M di nou, ki nou? Wi ou menm menm, w al nan Maylie w al pale Jenny mal, mwen di Jenny konn bat manman l? Why? Mwen di Jenny konn derespekte mari l? Why? Pa gen moun ki pa konn nan kont a mari yo. Tout moun konn nan kont a mari yo. Menm lè w te derespekte mari w, sa se nan bil ou. Mwen menm m konn fache avèk nèg mwen. Sispann pran do moun pou nou lapide l, pou nou parèt sent. E sè se sa, ou gen sa kòm defo. Defo sa fòk ou kite l. Si w pa kite l pitit li pap bon pou ou. Dorothy pa t fè w anyen. Ou senpleman fè w maledve avèk mwen, mwen di mwen pap kontinye jwe ansanm avèk ou. Poukisa w pa ka di se mwen menm ki te di m pap kontinye jwe avèk ou? Poukisa ou oblije ap di tout moun se ou k mete m deyò? Èske se ou k mete m deyò? Ou pa mete m deyò. Sispann mete moun nan labou nou. Nou nan labou nou, danse nan labou nou. Poukisa nou oblije se moun n ap pran? Sa vle di cheri, m panse l t ap bèl pou ou anpil si w wè se ou menm ki te entegre m, malgre mwen pa nan menm staff avèk ou, kòm ou pa t gen staff ou te gentan kraze staff ou lontan. Mwen pa nan bò ansanm avèk ou. Ou wè m pa tonbe. M panse w t ap kontan paske w t ap di se mwen menm ki te entegre Dorothy nan sinema. E sesi, li fè valè sinema l toujou rete tòf. Poukisa se nan zen w bezwen mete m? Poukisa tout bon konsèy, tout bon bagay m te konn fè avèk ou yo, ou pa janm di yo de mwen? Poukisa se nan zen ou bezwen mete m? On premye remak, ou wè w ap fè yo fè w parèt lèd. San Team JS pa wè se lèd y ap fè w lèd. Imajine w, mwen tande nan vokal ki te lage a, yo fè konnen nan move sè ou te ansent pou Ricardo. Ou serye? Ou te gen mari w? Ou te toujou di w pa t janm avèk Ricardo cheri. Ou te gen mari w. Epi pou w aksèpte y ap fè manti sa sou ou, e lè lòt moun nan wè videyo sa, l tande voice sa deyò. Depi nan move sè ou di ou te ansent. Di moun yo sispann fè manti sou ou cheri. Li pa bon pou ou. E moun ki te lwe kay pou w ki te nan vi w la? Kòman l pral santi l lè l aprann tout bagay sa yo? Mezanmi epa rezo sosyo a fè nou fou? Rezo sosyo pap fè m fou non. Rezo sosyo pap fè m fou. Di moun k ap travay pou w yo, moun ou mete travay pou w yo, di pou yo pa denigre w konsa. Lè w ap viv, ou t ap viv a mari w, mari w t ap pran swen w, lwe kay pou w, fè tout bagay pou ou, epi kounye a pou l ap tande yon voice ki pran lari depi nan move sè, ou te ansent, ou te dis, ou te dat. Mezanmi, nou serye? Kot tèt nou ye? Apa rezo sosyo a fè tèt nou pati? Di moun yo pou yo sispann avèk bagay sa, paske l p ap bon pou w cheri. Se denigre y ap denigre w, pandan ou panse se nan bò pa w yo ye, pou mwen menm se denigre y ap denigre w. Se yon bagay mal mwen wè y ap fè pou ou la a, yo p ap fè byen pou ou. Epi tou, gen yon lòt pwen ki trè trè enpòtan. Mwen sonje nan yon tan, mwen potko nan sinema, lè w t ap kriye, w t ap di konsa, yo akize w. Fednaelle akize w, pa vre? Si Fednaelle te akize w poutèt mari papa pitit li oubyen mari w aktyèlman, ou te di w pa t janm avèk moun nan. Se pa bagay. Sa k fè w konnen m te joure? Se ou menm ki te pale m dwòl de Fednaelle? Ou pale dwòl de yon moun e se zanmi w mwen ye, se nòmal pou m bagay ou. E remak mwen fè, pa t janm gen yon moun ki te konnen se mwen menm paske m pa t gen vizaj piblik. Tout moun te konnen se ti sè w ki t ap joure a. M fè prè de 1 an edmi ansanm avèk ou, pa t janm gen yon moun ki te janm konnen se mwen menm. Kòman fè se lè m gen pwoblèm ansanm avèk ou a, tout moun konnen se mwen menm? Ou wè w konn kou ou pa konn kache cheri. Ok, pandan ou gentan di se mwen menm ki t ap joure a. Bon wi se mwen menm. E si mwen menm mwen te deside pale? Ou wè w konn kou ou pa konn kache cheri. Mon amour, ex zanmi m, se dènye fwa m site non w nan yon video. Silvouplè fè respè w. Fè respè w l ap pi bon pou ou. Travay pito. Ou gen talan. Ou abitye travay. Travay! Poukisa kounye a w oblije viv de zen? Maylie pa peye m cheri. E m pa t ap janm ka rann oken moun sèvis sa. Pou m al pale on bagay de ou. Ou konprann sa m di w la? Lè pwoblèm mwen menm ansanm avèk ou, mwen genyen 2 moun nan, 2 moun, on Team JS, ki se yon manman bon kè, ki se yon moun trè konpreyansif, ki se yon moun ki konprann moun, mwen te pale ansanm avèk li. Li konprann mwen, m konprann li. Epi m di, se fini. Apre sa, m te pale avèk yon lòt dam ankò, ki renmen w, ki sipòte w. Depi lè sa, m pa janm pale moun de ou. M pa janm pale e m pa gen dwa pou m pale moun de ou. Oke? Retire sa nan santiman w. Paske m pa menm jan avèk ou. Ou wè pou ou menm pou bon devan yon moun, w ap denigre do yon lòt moun pou bon. Whatever se manman w, se mari w, se dis, se dat, w ap fè l jis pou w ka parèt bon. M p ap fè konsa. Moral mwen wo. Edikasyon m te pran te vrèman bon. Edikasyon m te pran pa, m pa ka desann li la. Pou rezo sosyo, m pa ka desann li. Ok? Twazyèm pwen ankò, se yè m ap gade moun k ap fè kòmantè anba yon pòs mwen fè. Ki fè m kontan, e sesi se pou sa menm mwen te fè l. Sa vrèman epate m lè m wè kòmantè la, paske ou fè m wè anba w. Jax, pran rad la sou kabann nan pou mwen, tanpri cheri. Mèsi boubou. Rad sa a, mwen jwe avèk li pandan 2 fwa deja. Pa vre? Mwen jwe ansanm avèk li pandan 2 fwa. Pandan mwen te nan kalvè. Ou konprann? Pandan m nan kalvè, mwen jwe ansanm avèk li. Mwen souvan mete li, mwen konn fè foto avèk li. Pandan m pa byen ansanm avèk li a, se ou menm ki te fè m kado l ma chérie. Ou te fè m kado l, mwen pa t mande w, ou konnen m pa yon mandyan. Ou te fè m kado l antanke zanmi, ou konnen ki stil bagay mwen renmen, ou di m, mwen kite yon bagay pou ou wi sista. Ou te fè m kado 3 rad, prèske nan menm fason paske ou konnen stil rad sa yo m renmen yo. Mwen di, mèsi sa te epate m vrèman. Jounen jodi a, yè mwen fè eksprè mwen mete l, m fè eksprè m mete l, e sesi sa m te bezwen an m jwenn li. Kòman moun fè konnen se ou menm ki te fè m kado l? E sesi moun nan pa pale se kado te fè m kado l non, moun nan di gad kòman rad Jenny fè m byen. Ok? Bon, mwen te gentan fè kado 2 lòt yo. 2 lòt rad yo mwen te gentan fè kado l. Mwen te kite sèlman grenn sa paske mwen renmen l. Mwen renmen l li fè m byen. E jodi a, ou p ap janm jwenn rad ou te fè Dorothy kado ankò. Ou konprann? Se pa paske m kokorat non. Se paske moun ki te fè m kado l la trè trè kokorat ki fè l ka di tout moun se li menm ki te fè m kado l. E pa vre? Ebyen, kòm mwen menm mwen p ap janm bezwen rankontre avèk ou pou m ta fè w ka, pou m ta ba ou l e swè m gentan ladan l, m p ap fè sa. Men devan lemond, devan lemond antye m ap fè nou konnen ke rad sa èks zanmi m te fè m kado a, lòt 2 yo, mwen te gentan fè kado l. Mwen te gentan fè kado yo. Men sa a, mwen pa t fè kado l. Mwen te mete l. M panse w p ap abiye m ankò. Rad ou p ap janm fè m byen ankò. Ou konprann cheri? Ok. M panse jan n ye a la, ban m depoze sa. M panse jan n ye a la. Ok. Nou wè l? Èske n ap janm wè l sou Dorothy ankò? Non. M te ka fè kado l, m p ap fè kado l. Pou kòmantè la menm ki fè m p ap fè kado l. Nou wè? Nou p ap wè l sou mwen ankò paske se ex zanmi m ki te ban mwen l e l repwoche m an piblik avèk li. Ou fè fake paj, e paske w pa gen lespri wi cheri. Ou fè fake paj, ou di sa. Ou di se ou ki te ban mwen l. Tandike m jwe avèk li plizyè fwa, m mete l plizyè fwa. Kòman fè se kounye a yo konnen? Non sèlman yo konnen, se mwen menm ki t ap joure Fednaelle, yo pa t janm konnen. Ou konn sa k fè mwen menm? Mwen pale avèk Fednaelle, Fednaelle konn moun. Ou wè si w te konn moun, mwen menm ou t ap toujou vle m bò kote w. Paske w konnen se yon ewo m ye. Ou konnen se yon bon bagay m ye, se sa k fè w te aksepte m. Ou te aksepte m bò.